Hello mes amis, ou konnen depi nou wè vizaj sa, se Jacques Baptiste k ap pale avèk nou. Jan m te pwomèt nou nan videyo ki te pase an, jodi a mwen vin pale nou de mizik ayisyèn nan. Mizik ayisyèn nan, li genyen pilye li nan 3 kilti sa yo, ki se Afrik, Ewòp, epi Taynos yo ki te la depi byen avan sou ti il sa. Chak kilti sa yo pote yon eleman trè, yon eleman kle ki vrèman enpòtan e ki aktyèlman evolye, ki vin bay mizik nou gen jounen jodi a nan kominote nou. Mizik ayisyèn nan, souvan dèfwa, li plis baze nan pale de lanmou, sa ki rive nèg yo, pa egzanp, sa ki rive fi tou nan lanmou, e pase mesaj nan sosyete a, sou gouvènman, eksetera. Sa yo ki gen enpak pozitif e negatif tou. Jan n te di l nan videyo pase a, mizik se emosyon ke ou eksprime atravè sa ou santi, swa nan yon enstriman, swa avèk vwa ou. Sa vle di, menm moun ki chante a tou, li jwe mizik, paske li manipile nòt ki se do, re, mi, fa, sol, la, si. Mizik, nou wè trè byen ke li ka pote chanjman, konsa tou, li ka fè dega. Se sa k fè, m p ap janm pa manke di l nan chak videyo m yo. Yon ti jèn, yon atis k ap evolye, fò n toujou aksantye sou sa. Pou n wè mizik lan nou pral fè an, mizik n ap mete pou tout moun tande a, èske l ap la pou pote chanjman ou tou l ap la pou fè dega ou fè de choz imoral? Ebyen ke se pa de sa n vin pale jodi a. Ok. Otrefwa, nou te pale de kòman w kapab fè resanti sa ou genyen an nan enstriman ki nan men w lan. Mwen espesyalman, teknik mwen itilize pou m kapab fè resanti tout sa m genyen nan enstriman, se senkwonize m ak enstriman. Toudabò, yon mizisyen, w pa bezwen de ou kale, men depi w kap gen senkronizasyon. Wi. Se kòman, se senkwonize nou ak enstriman an ki pral fè ke nou eksprime vrèman emosyon ke nou genyen an e fè resòti nòt yo nan jan nou bezwen l lan. Nan pwochèn videyo, n ap pale de senkronizasyon, kòman pou w senkwonize ou menm mizisyen avèk enstriman ke w jwe a. E mwen te kwè ke konsa, n ap jwe pi byen, pi bèl, kominote ayisyèn nan ap genyen pi bèl mizisyen toujou ladan l e ki vrèman pèfòman. Pa bliye abòne, like, pataje pou videyo a kapab rive pi lwen. Mèsi.